pou w fè zong ou cheri. Pou m mete w fre. Bon bagay cheri. M mete w byen fre cheri. Jodi a nou ka achte yon bèl chòsèt di cheri pou manman cheri paske bagay yo ti jan rèd la. Oh, blan. Oh, sa gen la papa? Sa k ap fèt? M ap veye, m ap byen viv papa. Men poze w, madanm mwen bay mwen nan salon la. Oh, jodi a. Bay madanm mwen nan salon, mwen vin salon, mwen bay madanm mwen. Bay madanm, mennen madanm mwen nan salon, al byen fè zong li, mete bon bagay sou li baz. Bagay cho non menm. Konn jan bagay yo ye, konn jan bagay yo ye menm. Ou konnen bagay. Ti chasè di m brase nan boutik la menm. Ah cheri, tann nou pral pale cheri. Ah cheri, sa w gen w ap pale anpil konsa? M pa di nan semèn nan m ap ranje tout bagay yo menm. Pa bezwen ap pale, pa bezwen ap pale cheri. Ou konnen menm bèf la, yo pa bon nan menm menm non menm. Bagay yo rèd la menm. Bagay mwen nan tanpri men paske fè. Mwen klin pa klin madanm mwen nan salon an. Ah monchè depi m gade jan m wè nou anba nou menm jan anlè nou menm jan. M gentan wè w ap mennen menm. Klin pa klin madanm mwen nan salon. Yo bèl nan men w papa. Bagay yo bèl nan. Fò w konnen menm. Chasè di m brase la m jere m la menm. M pa konnen menm. Se lè m ap sou. Ah cheri, sa w ap fè konsa menm? Ki moun ap fè pale anpil la granmèt sa la? M ap, n ap pale tande menm. E fasil fasil wi menm. Ou konnen. A ben oke menm. Cheri, pale w. Cheri, sa w ap fè konsa? Pa fache non. Ah, m pa pale avè w. M di w m ap jere tout bagay yo. Menm si se bagay yo pa fini monchè. Oh. Cheri, oh, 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 oh. Ki mawonad sa a? Ou chita tout lajounen tout pantalon sou dedan pa p regle anyen. Epi w ap vin bare dja tout madanm nan tout moun ap mennen madanm yo nan salon. Tchaw. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa cheri. M di w m pral regle tout bagay. M pral regle tout bagay. Lajan nan men men m pa gen fanm. Gen nèg ki gen fanm epi yo pa gen. M di w m ap regle bagay. M di w m ap jere bagay yo cheri. Sa w ap fè kon. Oh, m di w m ap jere bagay yo pou cheri. Sa w ap fè pa la konsa. Oh, cheri. Cheri, mesye ede m non. Wè madanm nan tonbe atè. Sa gen la? Sa gen la cheri? Cheri. Yo. Ah, monchè, madanm mwen tonbe. Yo, cheri. Ah, monchè, ede m non, ede m non. Moun nan te di m m pral eseye la fanm mwen nan anbilans, ou pa ka cho konsa men. Ou pa gon goud nan men w, fò trankil bòdè. Sa w ap fè pou mwen? M pral gade pou mwen. Granmoun nan te di konsa, depi fi tande lajan ap sonnen bò kote, epi li tande lajan monnen, li pa ka pa leve menm. Depi wè li pa leve, n ap rele anbilans. Men depi li leve, tonton, ou pèdi fanm ou. Men gaga, ede m baz, ede m patwon. 1, 2, 3, 1000, 4000, 5000. Ede m patwon, ede m. Oh, Letènèl. Se pa lo deja, bòdè. Oh, ou ede m, ou ede m patwon, ou ede m. Ou ede m, mèsi baz mwen, ou ede m baz. Ou ede m, ou ede m. Jan bagay la ye, ou pèdi fanm nan tonton, ou pa gen lajan. Oh. Sa m wè la a? An se sa, an se sa w fè? Se sa. Tonnè kraze m, ale m, ale m, ale m, ale m, m ap fout, m ap fout, m ap fout.